Kòman nou ye familia? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Wèl, se mwen toujou ap sèvi chanèl sa, mwen di nou byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Bon, jan ke nou kapab konstate l, mwen gen kèlke jou mwen pa fè videyo, malgre gen anpil sijè vrèman ki te kapab pèmèt mwen fè videyo, men mwen pa t pran letan pou m fè videyo, paske mwen gen plizyè rezon ki fè m pa t fè videyo, paske mwen deja wè tout sa ke pou m ta pral pale yo, se yo menm ki deja pale sou entènèt lan. Mwen menm, mwen pa t jije l twò, twò, twò nesesè pou m te fè videyo. Men jounen jodi an la, kisa ki pouse m fè videyo sa? Bon, avan tou, mwen menm, mwen vle fè nou konnen, sa vle di mwen menm se avi pa m, se pwendvi pa m, se jan mwen konprann bagay yo. Sa vle di m panse gen yon bagay ki vrèman trè enpòtan ki pèmèt ke mwen chwazi fè videyo sa, byen ke mwen pa t deside pale de okenn nan bagay sijè sa yo, ni swa kòman y ap trete Ayisyen nan Meksik, kòman y ap trete Ayisyen nan sou fwontyè Lèzetazini, jan ke anpil, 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 anpil chanèl oubyen anpil medya pale de sa. Mwen, mwen pa t chwazi fè pale de sa, se paske mwen deja wè, nou deja okouran de tout sa k ap pase yo. Pou mwen, mwen pa t wè l twò, twò enpòtan pou m te nan pale pou li. Bon, rezon fè mwen vin pale de ti videyo sa, de rezon fè mwen vin fè ti videyo sa jodi an la. Pou nou kapab wè, se anndan machin mwen ke mwen ye, sa vle di se nan lari ke mwen ye, mwen tou kanpe, menm moman sa pase a, mwen menm mwen tou pwofite pou m fè ti pale avèk nou. Bon, avan tou, mwen menm aktyèlman la se Tapachula ke m ye, se nan vil Tapachula, si toutfwa nou pa t konn sa, se nan vil Tapachula ke mwen ye, mwen gen kèlke jou depi mwen Tapachula, mwen vin regle dè aktivite ki pèmèt ke mwen pran kèlke jou ki koz mwen poko ka retounen vrèman lakay mwen. Bon, nòmalman, kisa ki pase menm jodi an menm ki pèmèt mwen vin fè videyo sa? Bon, sa vle di, kòm dabitid, mwen menm lè m sòti lakay mwen pou mwen vini nan biznis lan, pa bliye, mwen gen yon biznis ke mwen apèn mete nan vil Tapachula, sa vle di se yon sibè entènèt, se yon sibè kafe kote Ayisyen yo menm yo kapab jwenn posiblite pou yo fè kèlkeswa sa ki gen a wè avèk entènèt, kèlkeswa sa ki gen a wè avèk òdinatè, sa menm se sa ke nou menm nou jere pou moun sa yo nan sibè kafe sa, kidonk, pran randevou, fè fòmilè, fè nenpòt sa ki gen a wè avèk pwosesis migratwa ou komal. Sa vle di, kòm dabitid, lè mwen prale nan biznis lan, nan sibè kafe an, mwen toujou manje avan lakay mwen. Men jodi an mwen pa t fè sa, mwen pa t manje lakay mwen avan m te sòti. Sa vle di mwen te tou pwofite pase bò komal la. Sa vle di bò komal la, se la k konn toujou gen anpil ti machann k ap vann swa sa k ap vann ze bouyi fig mi, sa k ap vann spageti avèk ze, bagay sa yo. Sa vle di mwen te chwazi pase bò komal la avèk pou mwen te kapab achte yon ti spageti avèk yon ti jis. Pafwa yo renmen fè ti ji sitwon yo ki vrèman si nan jan ke mwen renmen l nan. Sa vle di mwen te pase vrèman pou m t al fè ti acha sa, m t achte yon ti spageti avèk yon ji pou m te kapab bwè. Men sa ke mwen vin wè nan komal la k vin pèmèt mwen fè videyo a. Sa vle di, m panse, nan jan sitiyasyon sa, sitiyasyon yo ye nan moman an la pou Ayisyen, mwen pa wè rezon vrèman pou Ayisyen kontinye ap konpòte yo konsa, jan ke mwen wè l nan komal la. Pase mwen pase nan komal, sa vle di mwen te nan machin nan mwen pase, vrèman mwen wè tout Ayisyen kanpe fè liy yo nan yon liy, mwen pa konnen liy nan pou kisa, èske se liy k ap bay kat ak nou, mwen pa konnen vrèman, mwen pa t pote atansyon twòp avèk yo, paske mwen menm se espageti a mwen te vin achte epi mwen pou mwen kapab ale. Menm moman mwen devan machann nan pou mwen achte espageti an, mwen gade mwen yon kouri, yon foul Ayisyen k ap kouri vini sou mwen, kote n ap achte espageti a, menm machann espageti a, li gentan kouri, li kite espageti a. Men mwen menm, mwen pa kouri, paske mwen bezwen wè vrèman kisa k pase. Men mwen plis panse gen dwa se imigrasyon, kòm yo toujou di imigrasyon konn vini pou wè kiyès ki pa gen dokiman, bagay sa. Mwen panse se pou imigrasyon, paske mwen konnen m legal, mwen pa kouri. Mwen gade mwen wè tout foul moun yo ap kouri vin jwenn nou. Kisa k pase? Sa vle di se Ayisyen k ap goumen antre yo menm. Sa vle di, m panse nou pa nan pozisyon nan moman an la kounye a la pou Ayisyen ap kontinye goumen nan lye piblik sa yo. Ayisyen, mwen konnen nou renmen goumen. Mwen konnen goumen an li nan san nou laplipa nan nou, goumen an nan san nou. Men ann eseye fè l lè nou antre nan yon chanm kay, m pa konnen, 2 jenn gason oubyen 4 jenn gason k renmen goumen yo, antre nan yon sèl chanm kay, antre nou menm epi nou kòmanse goumen san pèsòn pa wè, san okenn kamera pa pral fikse sou nou pou yo wè ke n ap goumen. Paske imaj sa yo, li pa imaj pou n ap voye bay mond lan nan moman an la. Ann reflechi plis. Sa vle di se 2 jenn gason. Jenn gason ki mwen wè vrèman ki gen konprann, ki ta dwe gen konprann, eskize, ki ta dwe gen konprann, se pa le moman pou yo nan goumen. Sa vle di al gade wè goumen an. E pandan goumen an, sa k pi bèl nan istwa lan, sa k pi bèl lan, sa vle di te gen de twa sòlda, sa vle di te gen de twa sòlda ki te kanpe, ki toujou la pou sekirize, bagay sa yo si toutfwa gen yon dezòd. Lè sòlda yo menm yo wè tout moun ap kouri vini sou yo, yo menm yo te anba, se paske se anba yo toujou fè baz yo, yo menm yo ap kouri. Kisa sòlda sa yo menm yo fè pandan goumen an li menm li mare 2 Ayisyen? Yo pa rive pou yo antre nan goumen pou y al separe goumen. Kisa yo fè? Yo tou pase kote gen bò Meksiken yo ki t ap sèvi moun yo epi ale pou yo sekirize Meksiken yo. Sa vle di, yo jis montre w ou pa enpòtan pou yo. Sa vle di se moun pa yo a. Kisa yo fè? Yo annik travèse baryè ki te bare goumen an avèk Meksiken yo, yo tou travèse, yo kanpe nan bò kote Meksiken yo, yo menm yo kanpe ak zam yo epi pou yo sekirize Meksiken ki te la yo. Sa vle di yo menm yo pa bezwen konnen 2 Ayisyen sa yo len ka tiye lòt, jan ke nou vle fè l la, nou vle fè 3 zèdtan goumen, fè 3 zèdtan goumen nou, nou vle fè 4 èdtan goumen, fè 4 èdtan goumen nou. Sa vle di se pa sa Meksiken an fè an ki pwoblèm nan, paske yo menm nòmalman yo menm yo la pou yo pwoteje Meksiken pa yo a. Paske se sa, paske si n ap goumen antre nou menm, kisa yo pral fè yo menm? Yo pa gen anyen ke yo pral fè pami nou, paske si n ap goumen antre nou menm, sa vle di si se yon goumen antre Meksiken e Ayisyen, la m panse omwen li te gen dwa ale, li ta di a sa k pase bagay sa yo, li te konnen sa k pase, se gen dwa se te Meksiken te gen dwa fè Ayisyen yon bagay oubyen Ayisyen te gen dwa fè Meksiken yon bagay, men antre nou menm pou l gade l wè se 2 Ayisyen antre nou menm, pou li menm li pa ba l enpòtans. 2 jèn gason ayisyen k ap goumen, mande pou ki rezon, ou pa wè rezon y ap goumen, swa sa te gentan rive avan nan liy nan, sa te gentan rive aprè nan liy nan. Mwen pa bezwen konnen, sa vle di m pa bezwen konnen kisa yo te gen, men li pa le moman pou ayisyen ap goumen nan lye piblik sa yo. Li pa le moman. Sa vle di m panse, tout sa k ap pase yo la, mwen pa di vrèman moun ki viktim nan moman de depòtasyon yo, se moun sa ki ta dwe viktim. Men nou fè anpil bagay vrèman pou yo ap maltrete nou. Nou fè anpil bagay. M panse m pa moun ki pi byen plase vrèman ki ta pou vin preche nou sou entènèt lan la. Men pou mwen menm, mwen te wè l enpòtan anpil, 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 anpil pou m te vin pale de ti grenn moun k ap swiv mwen yo. Pou laplipa nan nou Ayisyen nou sipoze pran konsyans de eta nou. Nou sipoze pran konsyans de eta nou. Mwen kapab di nou mwen menm mwen gen anpil tan, mwen gen plis ke 5 an m ap viv nan peyi Meksik. Sa vle di, mwen menm m kapab di nan tout peyi ke mwen pase, mwen pase plizyè peyi, nan tout peyi ke mwen pase, mwen kapab di w, se Meksik mwen jwenn pi bon tretman. Se Meksik mwen jwenn pi bon tretman, men ki diferan avèk pòsyon Ayisyen k ap antre nan moman yo la. Pa gen yon Ayisyen k antre nan peyi Meksik nan moman la pou Meksik pa kite yon gou amè nan bouch li. Rezon an poukisa? Èske se Meksiken k pa bon? Non, se pa Meksiken k pa bon. Se pa Meksiken k pa bon. Konpòtman yo. Sa vle di, Ayisyen li difisil pou wè swa yon otorite nenpòt, nan nenpòt ran otorite sa ta ye a pou ta vin abòde yon Ayisyen, pou wè li abòde l epi pou wè l pou yo sòti byen. Paske ban m di w, ban m di nou, paske nou konnen Ayisyen li menm se yon nasyon ki vrèman, Ayisyen li menm se yon nasyon ki vrèman, vrèman laplipa nan yo trè agresif. Sa vle di, otorite a te gen dwa vin pale avèk Ayisyen an byen. Bon, sitou si Ayisyen an gen rezon menm. Rezon pa vle di pou pale avèk moun nan lèd. Rezon pa vle di pou joure moun nan. Bon, sitou si Ayisyen an santi l gen rezon l, ou pa ka, ou mèt te sa w te a l ap voye w anlè l bliye pare w jan ke pawòl lan di an. Li pa sipoze konsa. Bon, mwen panse mwen rive nan fen videyo a. M panse, mwen pou mwen, mwen te jije l trè enpòtan pou m te fè ti videyo sa. Sa vle di, m panse, mwen pa moun ki pi byen plase vrèman pou m ta vin pale avèk Ayisyen, pou m ta vin fè moral, pou m ta vin di ke men Ayisyen dis, Ayisyen dat. Sa vle di, se pa sa. Sa vle di, mwen menm, mwen te vle vin eksplike nou sa k pase a pou mwen menm pèsonèlman antank Ayisyen, mwen, m wè se pa yon bon imaj ke n ap voye bay lemond. Sa vle di pou n pa di bay Meksiken, bay lemond, paske yon fwa ke w bay sou entènèt, sa vle di li pou tout moun. Bon, jan ke nou konnen deja, se te Konfò, kamarad ou Erol ki t ap sèvi channel sa. Bon, mwen menm m ale, randevou a se pou yon lòt videyo nan yon ti tan ki pa twò long.